Salut tout moun, mwen kontan rejwenn nou nan videyo sa, kote mwen pral patisipe nan premye tag mwen sou chanèl la, ki se tag BBG a, kote li poze yon seri de kesyon e moun nan ki gade videyo ap gen pou reponn. M ap mete lyen chèn li an nan barre de description an pou kapab ale abone avè l e gade videyo li yo. Donk, se moman tou si w poko abone pou abone. Si w panse w ap jèm videyo a, pa bliye kite yon pous anlè, di m sa w panse an kòmantè e pa bliye pataje. Donk, kesyon yo la, yo nan kanè a. Donk, n ap reponn yo ansanm. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Premye kesyon an di, yon manje ayisyen ke w renmen. Donk, an Ayiti, plen bon manje, plen bèl manje. Men, si m t ap gen pou m chwazi ladan yo, se t ap di a sòs pwa legim, pwason, griyo. Men si gen youn ke nan moman la, m ta manje e mwen renmen anpil, se griyo. M ap kite nou wè foto a. Dezyèm kesyon an, li di ki manje ou panse ki bon pou sante ke tout moun ta sipoze manje? Ki manje ki bon pou sante? M panse yon moun li ta dwe manje tout manje ki bon pou li, ki pa ni twò gra, ni twò sikre, ni twò sale. Yon manje ki ekilibre e sitou ki natirèl, ki pa gen pwodui chimik ladan. Twazyèm kesyon an, li di pataje kèk atis ayisyen ke w renmen. Donk, plen atis ayisyen ke m renmen. E premyèman, m ap di Rutshelle. Mwen renmen Rutshelle paske li se yon moun ki fò de karaktè malgre difikilte lavi, tout bagay li travèse, men li toujou rete pozitif e li toujou ale de lavan. Mwen renmen Belo, mwen renmen Jean Jean Rudel paske yo fè de mizik angaje. Mwen renmen tou Delly Benson, Peterson Saintic, mwen renmen tout, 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 m p ap di tout, men pifò atis ayisyen ki fè mizik evanjelik yo. Tankou m sot di talè a, Delly Benson, Peterson Saintic, James Smith Alcindor, plen, plen, plen. Anfèt, m damou mizik evanjelik. Katriyèm kesyon an di, kèk mizik paran w renmen chante ou chante kounye a. Donk, manman m, li toujou gon mizik ke l ap fredone. Toujou gon mizik l ap fredone. Men, nan moman la, si l gon mizik ke li chante souvan, se mizik evanjelik sa ki di, Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Donk, senkyèm kesyon an di, ki fraz paran w te konn itilize anpil lè l ap disipline w? Donk, manman m toujou ap kouri dèyè nou, toujou ap kouri dèyè nou. Men lè w fè yon bagay li di w li pa bon, ou pa vle tande, li toujou di w, enben, m p ap di w anyen, vini w ap vini. W a wè l. Sizyèm kesyon an di, kisa ou panse de sistèm edikasyon Ayiti a? Donk, an Ayiti, anfèt, Ayiti, mwen renmen Ayiti, malgre difikilte ke l ap andire menm jan avèk pifò peyi. Donk, malgre difikilte sa yo, mwen renmen peyi m. Men, menm jan avèk anpil bagay an Ayiti ki merite chanje, enkli sistèm edikasyon an. Donk, li merite anpil chanjman. M p ap di l pa bon, paske mwen menm m se yon fwi de sistèm nan. Pil moun ki gran pase m yo, manman m, papa m, yo se fwi sistèm nan. M p ap di li pa bon, m ap di li mande korije. Li plen bagay pou li korije ladan l, pou yo korije ladan l. Donk, une fois ke li korije, se ap mye, olye ke li rete konsa pou li ap ale a la deriv. Koreksyon sistèm nan se solisyon. Setyèm kesyon an di, lè yon moun di w pran swen de tèt ou, nòmalman kisa li vle di? Èske li enpòtan ou kijan ou pran swen tèt ou nòmalman? Donk, lè yon moun di w pran swen tèt ou, li genyen de aspè, li gen yon aspè fizik, li gen yon aspè mantal. Yon moun dwe pran swen tèt li antank imen, fason ke li ap fè pou byennèt jeneral li, se yon ansanm de aktivite k ap pèmèt li jere kò li, jere strès. Li kapab fè plizyè bagay pou li jere li menm antank imen. Li kapab fè spò, li byen manje, byen manje pou kò li, mantalman li se yon moun ki fò mantalman, de karaktè, eksetera. Donk, pran swen tèt ou antank imen, li vle di anpil bagay. Se pran swen tèt ou fizikman, se pran swen tèt ou moralman, mantalman. Men dèfwa ou ka pa byen fizikman, men moral la, si li wo, se kòmsi, donk, si moral la li wo, se, ou p ap santi doulè, eksetera, mal ou gen nan kò w la. Donk, m panse lè yon moun di pran swen tèt ou, m panse li di se pran swen tèt ou e mantalman e fizikman, d'une façon que ou arive a byennèt ou antank imen, a pèfeksyon antank òm. Donk, mwen te kontan. Mwen te kontan patisipe nan tag sa ansanm avèk nou. Kòm mwen te di l deja, m ap kite lyen an an barre de description an pou nou kapab vizite chanèl la. Di m sa nou panse, pa bliye kite yon pous anlè, pataje videyo a e m ap di w a la pwochèn nan lòt videyo. Bye bye!